Oh, Sonson, madanm ou bèl anpil wi papa. Si l bèl men m santi m toumante moman sa menm. Paske m di l sòti men li pa sòti, sa pa fè m byen. So bro, m pap rete non atis paske m gen pou m al fè. Bien sûr. Anfòm? Anfòm wi. Ou ban m sipriz wi la. Non, m pa t konnen si m t ap fè sa non. Waw, m pa t atann a sa non. Kòman sa? M pa t panse w t ap vin kote m jodi an. Non, m vin fè yon ti pase lakay ou. Waw. An pasan, ah, di sa se mennaj mwen. Chante, m se LG. Mwen se Samika. Ok, bon bro, felisitasyon wi, madanm ou bèl. Oh, si madanm mwen bèl. E pa ou sèl ki di l non. Waw cheri, m vrèman renmen abiman sa jodi an wi. Ok. Waw, ou vrèman bèl. An pasan cheri, sa w ap fè la? Anyen. Waw, èske li pa t ap posib pou w te pote fè ti pwomèn avè m? Non, m p ap ka non. M p ap kapab jodi a. Ki pwoblèm ke ou poze la? Non, m ap fè yon pwomèn la. Ki bò w prale cheri? Yon kote. Waw, se pa abitid? Non, yon kote m prale avè w. Bon, trè byen. M pa ka fòse w paske si w di w gen lòt wout ou t ap fè an premye, bon, m pa ka oblije w pou sa. Ebyen, m kontan wè w cheri. Ou vrèman bèl wi. Mèsi. Byen dakò cheri. Cheri an bèl men. Se bèl. Aslen! Lè sa w poko fini toujou? M fini wi, m fini. Gade epi li fè ti travay li byen wi. Men li tande di. Epi, men twal la la. Epi deplase pou al pwopte kò w. La Aslen ou fè m pale twòp, deplase. Al pwòpte kò w. Gade jan ti nèg tande di mezanmi oh! Franchman. Maki pa konn sa m ap pran nan kay isi a. Li pa konn sa m ap pran ak Aslen menm. Oh! Ni m p ap chanje avè l konsa m ap ret avè l paske genlè konn se lakay manman l ak papa l li ye. Fini matant. Oh, ou fini as? Wi. Oh, ou fre wi. Ti rèd tou menm te pote pou mwen. Enhen, ou pa nan sandal ankò? Non, m pa. Isi la la la, la. Ebyen ok, leve non. Al pran bagay nan kwizin nan pou manje. Gon bagay nan kwizin nan m te kite pou ou. Dakò. Mwen nan jaden an tant. Ale non. Ye. Pa nan dezòd. Mesye, dat m pa wè sa nou pale tèt chaje. Li pa t vle kite m, te panse l adikte. Li mete m devan, di l ap swiv mwen, poutan li ka gide m. Ah, sa mwen vin konprann li twò ta, akize l ap defann li twò byen. Dènye lè pou li pa twò ta, m vin remake ak fanm mwen yo li twò byen. Yeah, yeah, pa bay tan li pa may, inyore li. Bonswa demwazèl. Wi, sa pap deranje. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m ap mande w pa rapò a pitit fi m LG. Wi, misye se zanmi m, pou byen di, ok. Pou m pale w enpe de misye, misye m te ka di w bon zanmi m. But m te ka di w se pa mwen sèl ki zanmi l, li gen lòt zanmi tou. Ok. But m te bezwen plis enfòmasyon de misye, èske Ou mèt poze m nenpòt kesyon ou vle. Non, pa tèlman, non. M te jis vle ti enfòmasyon, ou pa konprann. Berline? Wi. Ok, but nou se bon zanmi, m di la. Bon zanmi, nou konn nan baz ansanm. But li gon lòt patnè li zanmi ansanm avè l, men misye pa zanmi ansanm avèk l, Jig zanmi. Lòt patnè l gen ki zanmi ansanm avè l la, misye rele Sonsonn. Yon lòt ti patnè ki gen cheve konsa, konsa. Wi, misye gon lòt zanmi, but se pa mwen sèl ki zanmi l. Li toujou poste ak lòt patnè ki gen cheve, ki rele Sonsonn, ki gen cheve konsa, konsa. Wi, but ou rekonèt li? Non, m pa rekonèt li, non. Ah, but m wè ou scared lè m pale de li a. Non. Ah, ok. Ok, mèsi. Ok, dakò, pa de pwoblèm. Fè pridan, hein. Ok. Bon, e la pou manzè mande m pou LG. Lè m ap pale de lòt zanmi LG a, mwen manzè genlè nan relasyon ak lòt patnè a. Si m nonmen non misye, m pa kwè manzè te ka sezi bagay. Sa k pase? Fò m ta tcheke LG. Fò m ta tcheke LG obligawomente. Fò m tcheke LG, but m ale laba nan travay la, m t ap soti patnè. Ay, kiyès sa? Oh! Ma chérie, antre non. Vin chita madanm. Samika, dat m pa wè w. Sa w regle madanm? Mwen la a, m konnen m poze. Kote Christoo? Christoo li la wi, li anndan avèk yon ti neve mari m nan. An palan de sa, fò w, mwen pa rekonèt mari w nan. Oh, m ap fè w rekonèt mari a cheri. Dakò? Ah, ok. An pasan, ou gen konprann ou pa t ap di m? Ah, madanm, yon ti gason, yon ti neve mari m nan t al dèyè andeyò, men li dezòd, ou konnen. Ou konnen timoun andeyò. Ou konnen timoun andeyò fò pa maltrete l wi. Humm, pa maltrete li tande, di Samy. Antouka, ban m al mete w deyò. Ou konnen timoun andeyò madanm, fò pa twò maltrete l wi. W ap di pa maltrete, konnen w pa konnen Samy, si w te antre rete nan kay sa ou t ap bouke. Ti nèg sa l dezòd, lè w ba l fè yon travay, lè w pale avè l, ou di Aslin fè sa l fè yon lòt travay. Pa maltrete pitit, sa w ap di la? Si se ou menm, ou vle di ou pa konn maltrete l? Ebyen se sa. Hey hey, mariw la pa konnen si w ap maltrete l konsa? Non, lè l la, m viv avè l byen men se lè l pa la, m doke tèt li, m pichkannen l, m ba l kèk souflèt. Ti nèg sa twò konsa. Fò ta fè sa non fi, fò pa fè sa, ou konnen w gen timoun ou pa konprann. Non bon l dezòd Samy, ah m panse w te nan anterèm madanm ah. Non ou fè m nève la. Pa egzanp lè w ka soti, li ka maltrete Christoo ou pa konprann. Si l vle maltrete Christoo se pitit li l ap maltrete. M bouke avè w, m santi w ap twòp pale nan tèt mwen la. Madanm, kòm mwen p ap twò rete, ebyen m ale. Bon m wè kilè l ye la, ebyen ok. Ban m mete w deyò non. Ebyen dakò madanm. Paske m wè w te vini la pou w gate lespri m. Antouka madanm, m pral mete w nan wout la pitit. Kòman? Se zanmi m nan wi, m konn ap pale w de li a. Zanmi w lan? Wi. Ah, li menm ki mari w lan? Oh wi, se li menm ki mari m. Nou rekonèt deja? M di dam sa deja, e sa fè m kontan. Enhen, nou fè m sezi. M sot kwaze ansanm avè l deja la, m mande l pou yon ti bag Enhen, ou gen yon moun w ap mande l pou li, ou pa ban m zen sa non, ou pa di m si w ap mande pou yon ti gason. Li t ap mande m pou yon patnè m, but li t ap mande m enfòmasyon de li. Ebyen ok, so li enpòtan se ale l pwale. M Se zanmi w? Wi, antre m ap vini ok pou nou pale. Ok. Ebyen dakò babe. Pa mize non. M ap vini. Ok. Ok dakò. Ebyen, Samika.